Bonsoir tout le monde, non pa m se Gladson Massillon. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou e n ap tou pwofite di w si ou poko abòne avèk chanèl lan, ou kapab abòne avèk nou a chak fwa ke nou lage yon ti videyo e ou kapab jwenn li. Ou kapab kite yon pous pou nou pou fè n konprann ke ou renmen travay lan e ou kapab lanse yon kòmantè pou fè n konprann kòman ou apresye sa ke n ap fè a. Kòm ou kapab wè jodi a, nou genyen devan nou yon papye blan ki genyen anpil chema sou li. Si w ap obsève byen, ou kapab wè lakay ou, lakay tout moun, nou toujou genyen jan de travay sa yo. Petèt nou gen dwa pa fè konesans avè yo, nou poko konnen kisa ke yo ye. Ebyen, jodi a ansanm, rapidman nou pral wè kisa ke chema sa reprezante e kisa nou vle montre. Sa nou vle montre nan imaj sa ke w ap gade an, se ke ansanm jodi a nou pral alime oubyen nou pral pase fil nan yon entèriptè. Jis pou nou kapab alime yon lanp elektrik. Rapidman nou ka montre ou, sa se sous kote kouran ap sòti an. Sa se yon bwat kote kouran ap sòti an. Sa imaj sa, sèk lan se bwat kote ke nou mete entèriptè an. E ti imaj tou piti sa w ap gade a, nou konsidere sa kòm anpoul elektrik lan. Se ke nou pral pran kouran nan bwat lan pou nou vin nan entèriptè an. E soti nan entèriptè an pou nou ale nan anpoul la, pou nou kapab alime anpoul la ansanm. Ou kapab gade wè plizyè koulè nan bwat lan. Nan bwat la, koulè sa yo nou, jis pou nou kapab idantifye fil yo. Nou gen yon fil ble, nou gen yon fil jòn e nou gen yon fil nwa. Fil jòn, fil ble a nou kapab konsidere li kòm fil net, ki se li menm ki se return nan, se li menm k ap retounen kouran. Fil jòn nan nou konsidere l kòm fil frèt la, sa nou rele fil tè, oubyen vrè non l se electrode. Fil nwa se li menm ki pote kouran, fil cho an. Ok, rapidman, nou pral wè switch lan, li genyen 3 bouton. An premye a, sa nou konsidere kòm jòn nan, nou te di se li menm n ap konsidere kòm fil frèt lan. Ti bouton sa anlè a, se li menm kote kouran ap vini an. E sa, se kote janm kouran n ap voye l nan limyè a. Lòske kouran soti nan bwat lan, li vin frape switch lan. Nan switch la, se li menm ki ap pèmèt ou ouvri e ou kapab tenn limyè a on, e konsa ou kapab voye l off tou. Pa egzanp, ou pral dòmi, ou bezwen etenn limyè a, se apati de li menm pou etenn li. Si w voye kouran dirèkteman nan anpoul la, ou p ap janm ka etenn li. Pou etenn li, fòk ou ale nan brekè a dirèkteman, nan sous kote kouran sòti a, nan pwoteksyon pou etenn li, pou voye l off. Men ou pa bezwen fè tout sa. Nan chanm ou, kote w ye a, nan pòt dantre w, ou just plase entèriptè an, li kapab ede w kontwole l, ouvri l e fèmen l. Ok. Kòm tou, kounye a bagay yo modèn, nan menm entèriptè sa ou kapab gen youn ki kapab diminye limyè a, fè l vin pal, jis pou w ka dòmi. Ou pa menm bezwen etenn li. Konsa tou, gen youn ou ka pwograme l sou telefòn ou, ou etenn limyè a. Tout sa yo se teknoloji. Rapidman, san nou pa tade, nou pral pase fil pou nou kapab alime anpoul sa. Lè n ap fè koneksyon, nou toujou ale avan nou konekte fil frèt la. Lè n ap dekonekte, avan nou dekonekte fil cho a. Se jis pou nou pwoteje tèt nou. Nou konekte fil frèt la avan, ki se, nou konsidere jòn nan kòm fil frèt la. Nou pran fil frèt la, nou ale avèk li, nou antre nan bwat la, nou ale nan switch, nan entèriptè a dirèkteman, nou konekte fil frèt la, ki se, tankou nou menm kote nou ye a, nou rele yo fil ground oubyen electrode. Se li menm ki ede w pwoteje sa ke ou pral mete sou li a, fil frèt la. Li ede w pwoteje vi w tou. Pafwa lè w pa gen l nan bwat lan, tout kò bwat la cho. Li ede w pwoteje tout bagay. Kounye a, switch lan, entèriptè an, li pa bezwen fil nöt lan. Fil nöt lan, li prale dirèkteman, l ap vin nan bwat la, men l ap pase dirèkteman, men li p ap gen anyen pou l wè ansanm avèk entèriptè an. Ou just pran li, li pase nan bwat lan, men li menm direksyon l ap pran, se direksyon pou ale dirèkteman nan anpoul la. Anpoul yo toujou gen tout pwoteksyon yo, pa bezwen fil frèt lan. Yo just bezwen fil nöt la ansanm avèk janm k ap sòti nan entèriptè a. Koulye a nou genyen fil nwa ki se li menm ki pote kouran pou nou al konekte. Fil nwa, kisa nou fè? Nou pran fil nwa a, nou sòti avèk li nan sous kote l sòti a, nou vini nou konekte l la nan pwen sa. La nou gen kouran nan swit e nan entèriptè a. Piske gen kouran nan entèriptè a, nou konnen entèriptè a gen yon separasyon lòske ou vire l, ou mete l sou on, ou gen limyè, lè ou vire l, ou mete l sou off, li genyen, pa gen kouran. Kouran, toujou gen kouran nan switch lan, men sa ki ale branch janm ki ale nan limyè a, li koupe kouran, se ke pa gen. Ok, piske nou gen kouran nan entèriptè an, kounye a nou bezwen voye kouran nan anpoul la pou anpoul la ka alime. Premye bagay nou toujou fè lè n ap fè koneksyon yo pa prensip, nou toujou konekte fil nöt la avan. Kounye a fil nöt sa l pa t gen anyen pou l wè avèk entèriptè m nan, mwen ale avèk li. M ka konsidere fil nöt mwen an se sa nan anpoul la. E m ka konsidere janm kouran m nan se sa. M ka konsidere janm kouran m nan se sa. Kounye a, sa ke mwen fè, mwen pran fil nöt mwen an, mwen al konekte l avèk fil nöt ki nan anpoul la. Paske l soti, kote l soti a, konsa li vini ansanm avèk fil nöt li. Ou just pran fil nöt ki nan lanp lan. Nou fè yon koneksyon la. Nou gen koneksyon avèk fil nöt la. Kounye a nou bezwen janm kouran pou nou konekte l ansanm avèk fil nwa ki soti nan lanp lan. Rapid, nou pran lòt, nou pran janm nan, janm kouran an. Nou konekte. Kounye a, pou m gen kouran, entèriptè a toujou genyen yon espas la, kote ke ou ka monte l, desann li. Li relye de sa yo ansanm, men gen yon separasyon. Lòske ou leve l, li konekte yo, gen kouran nan anpoul la, anpoul la li menm li alime. Lòske ou desann, nou voye sou off, li koupe kouran, pa gen kouran k ale nan anpoul la. E konsa tou, toujou gen kouran nan espas sa. Sa se kote kouran vini an. P ap janm pa gen kouran, men lòske ou voye sou off, li pa voye kouran nan anpoul la. Se sa ki ede ou kontwole limyè a. An gwo, li fasil e li pa twò difisil tou pou kapab alime yon anpoul. Nou wè kòman koneksyon an fèt dirèkteman, ou respekte prensip yo, e rapidman, trè fasil, anpoul ou alime. Sa, se metòd yo itilize pou si ou gen yon sèl pòt. Se nan pòt dantre a ou gen yon sèl pòt, ou itilize sa, ki se yon senp switch. Men, e si gen plizyè pòt nan kay la, kote m ka antre? Lè sa m ap bezwen, pa egzanp, m pa bezwen antre m mache nan fènwa dirèkteman, m al chèche kote anpoul, entèriptè a ye pou m kapab alime limyè anndan. M bezwen mete yon anpoul nan chak kwen, nan chak pòt. Dekwa menm sistèm nan, m mete yo se yon sistèm, nenpòt pòt m rive m ka alimen anpoul la. Nenpòt pòt m ap sòti m ka etenn li. Se ke m pa bezwen ap mache dirèkteman ap chèche kote l ye nan fènwa a. Lè sa m ap bezwen yon, tankou nan lang pa nou, four way switch. Yon switch tankou 4 chemen. M ap bezwen yon four way switch. Epi yon four way switch, n ap montre w trè rapidman kòman sa travay. Byen ke nou pa vle videyo a twò long, nou ka rapidman montre ou epi nan yon lòt videyo nou kapab eseye ansanm travay li. Nan four way switch, pa egzanp, si m gen yon pòt la, m met yon switch la, pou m ka alimen anpoul la. Pa egzanp, m gen anpoul sa, se li ki anndan chanm kay la. Men si m pa nan pòt sa, se nan pòt sa m antre, fò m ka alimen l. Si gen yon pòt isit tou, se nan pòt sa m antre, fò m ka toujou alimen l oubyen etenn li. Si se nan pòt sa m antre, oubyen gen yon pòt nan espas sa la, fò m ka toujou alimen anpoul la, oubyen etenn li. Pou rezon sa, m bezwen yon switch ki rele four way switch. M bezwen plizyè switch. Sa se youn, switch inisyal la. Pa egzanp, power, kouran se nan zòn sa li ye. M antre la, sa rele three way switch. M konekte avèk four way switch lan. Epi m vini nan three way la ankò. M ap gen three way, four way. Paske three way sa gen 3 bouton ke m ap konsidere. Kote kouran antre a, epi 2 kote m ap bezwen 2 janm. Pou m al mete nan 2 janm sa, nan 2 bouton sa yo, m ap bezwen 2 janm ankò, ki sa k ap soti nan 2 bouton sa yo pou vini konekte avèk 2 sa yo. Epi sa se li menm k ap janm egzakteman pou m vini nan limyè a. Tankou sa yo, jeneralman nou gen dwa pa rele yo janm. Se yo menm k ap, tankou nou rele yo travelers, men se yo menm k ap pran kouran, 2 sa yo pran kouran. Kouran antre la, 2 sa yo pran l, yo pote l la. E nan 2 sa yo ankò, yo pran l, yo vin avè l la. Yo fè koneksyon an. Epi, nan sa ou pran yon janm, ou vin avè l nan anpoul la. Se ke nenpòt kote m parèt nan kay la, m ap ka alimen anpoul la, m ap ka etenn li. Si ou te renmen ti videyo a, ou kapab kite yon kòmant. E nan yon pwochèn videyo, nou pral eseye ansanm konekte yo. Epi, an sou pe, nou pral egzakteman monte nan faz pratik pou nou montre ou kòman sa travay. Kòman n ap genyen tout materyèl nou bezwen, e jis pou nou kapab alimen yo ansanm, pou nou kapab fè pratik. Mèsi dèske ou te pran tan w pou gade ti videyo sa. E nou renmen w anpil. Kite yon kòmant pou kapab fè nou konprann kòman w apresye travay la. Non pa m se Gladson. Fè chanèl sa chanèl pa w. E ansanm, n ap aprann. Lavi a se yon lekòl, n ap aprann ansanm. Mèsi a ou menm. Babay.